Kòmsi la, tout moun te gentan bliye Kolonbyen yo k nan men lapolis. Ebyen yo pale tande. Yo di anpil koze la. Lèt ekri, prezidan peyi Kolonbi a menm fouye bouch nan koze a yon lòt fwa ankò. E yo fè gwo revelasyon. Mwen m fin tande, m sezi. M pa t konn dosye a l te grav konsa. Ou mèt poze w, m pral ba w gade. Men franchman m pa t konn si dosye kolonbyen yo se konsa l te ye. On lòt bò, G9 te di l yo fè l vre. Yo anonse ke yo pral pran kontwòl zòn sa yo. Ou pèdi ou pa wè kote w ye? Devan palè wi. M pral ba w gad devan parleman tou. Blanch tankou koton. Sa w tande a la a, tout nèg kraze rak. Bon kot nèg ki te bezwen prezidan? Pou nèg kite devan palè konsa? Se pa nan parleman an seremoni an t ap fèt? Menm si w bezwen youn pou fwonte ou p ap jwenn, paske G9 a parle. Di m kounye a si nèg isi ak zam ilegal pa montre ke yo pi pwisan ke moun ki gen zam legal nan men yo tankou lapolis ak lame. Mwen m pa fè nouvèl, mwen bay nouvèl. Ou mèt chita, ou pral gad tout sa yo kounya menm anndan emisyon sa. Gwo bonjou, gwo bonswa, mwen rele Wisly Jean, se menm lanmou an chak jou wi, vin lakay ou vin kenbe w enfòme. Si w renmen travay la, ou konn sa pou w fè deja. Yon like, yon kòmantè, men tou pataje pou plis moun enfòme avèk nou. Kounya la, ann Detay gade. sou tout tòti sa yo te parèt nan yon lèt ki gen dat 6 septanm yo te voye bay prezidan Kolonbi a, kèk lòt gwo otorite e nan Tribinal Entè-Ameriken pou Dwa Moun ak Komite Entènasyonal Lakwa Wouj. Se 18 ansyen sòlda yo te arete nan kad ansasina a ki te siyen lèt sa a. Yon pòtpawòl Polis Nasyonal Ayiti a pa t reponn yon demann pou kòmantè. Fanmi sòlda sa yo te bay ajans nouvèl Associated Press yon kopi lèt sa a, men yo te mande pou ajans nouvèl la pa idantifye yo pou rezon sekirite. Nan lèt sa a, sòlda yo akize polisye ayisyen yo dèske yo tire sou yo avèk zam pwisan lè yo t ap chache rann tèt yo avèk men yo anlè, kèk èdtan apre ansasina Moïse la nan mezon prive li nan dat 7 jiyè pase a. Yo ekri, Moun ak konpayi nan Etazini ak ann Ayiti te twonpe nou, menm moun sa yo k ap chèche akize nou pou zak ke nou pa komèt. Pa kite yo komèt yon enjistis, se sa yo di nan lèt la. Plizyè jou apre ansasina a, prezidan kolonbyen an Ivan Duque di majorite ansyen sòlda ki jwenn arestasyon yo a se moun yo pran nan pa konprann. E mesye sa yo te konprann yo ta prale ann Ayiti pou yon misyon lejitim pou yo bay pwoteksyon. Li di se sèlman yon ti gwoup nan yo ki te konnen yo prale nan yon operasyon kriminèl. Nan lèt sa a, ansyen sòlda yo dekri kòman lapolis maltrete yo e apre sa egzekite youn nan kòlèg yo ki te blese apre polisye ayisyen yo te tire li pandan li t ap chache rann tèt li. Li se youn pami 3 ansyen sòlda kolonbyen yo touye. Lèt la akize lapolis tou kòmkwa yo bay ansyen polisye yo kout pye nan pati siperyè yo e ke yo menm boule youn pami yo nan pati li, pandan yo fè konnen ke dwazimen pa egziste ann Ayiti e ke yo ka fè sa yo vle. Nasyonzini ak lòt òganizasyon gen lontan depi ap denonse kondisyon prizon yo ann Ayiti. Yo fè wè ke selil yo chaje kon legba e ke anpil fwa yo maltrete prizonye, kèk fwa tòtire yo, e yo ka rete nan prizon pandan plis pase yon dizèn lane san ke yo pa janm ale nan yon seyans depozisyon nan tribinal e ni tou yo pa janm akize yo de anyen. Ni biwo prezidan Kolonbi a, ni ministè afè etranjè pa reponn demann nou pou yo pale sou kesyon an. E vwala, la e tout devan palman, tout devan palman, nou kapab remake espas la li menm, li vrèman lib. Donk, li vrèman lib. Nou pa remake prezans blende a li menm ki te la yè. Nou pa remake l la pou jodi a. Prezans blende a, li te la, men pou jodi a, nou pa remake l. Donk, ki ta vle di, p ap gen anyen nan palman jodi a, paske nou pa remake okenn miz an plas k ap fèt. Donk, nou menm nou sou plas, nou pa remake prezans okenn otorite e ni prezans lapolis nan espas pakè a la. Nou la, n ap pèmèt nou swiv kòman sa ye menm devan pakè a, devan palman an. Vwala, jan ke w ap konstate l, se konsa, se konsa zòn palè ba ye. Se konsa zòn palè ba ye. Nou nan espas devan palè a, w ap konstate zòn nan li menm li barikade. E vwala, e la nou rive nan zòn Palè Nasyonal. Nan zòn Palè Nasyonal, nou kapab remake tout perimèt la barikade. E tout perimèt la barikade. E se konsa sa ye. N ap pèmèt viv kòman zòn nan li menm li ye. Nou nan espas e perimèt e zòn Palè Nasyonal. Donk se konsa perimèt la li menm li barikade nan moman. Èske se ta paske mesye Jenèf yo menm yo te anonse y ap pran espas sa a, y ap anvayi palè a? Èske se ta rezon sa a ki ta lakoz li barikade? E nou la, nou la, n ap pèmèt viv kòman espas la ye.